Bonjou, bonswa, sa depann de kilè wap gade m. Pou moun ki pa konnen m, non pa m se Norbrun Kerry. M se prezantatè emisyon Sans Sèks, yon emisyon k ap ede w gen yon bon epanwisman seksyèl, ki prezante nan IC Plus TV. Se nan sans sa m ap envite nou abòne a chanèl IC Plus TV a. Lè w fin abòne, w ap wè yon ti klòch notifikasyon, w ap klike sou li epi w ap mete l sou tout. Konsa nenpòt sa IC Plus TV lage, YouTube ap voye di w li dirèkteman ke IC Plus TV lage yon nouvo videyo, paske se pa sèlman emisyon Sans Sèks, nou chaje bèl emisyon. Jodi a, sijè nou pral debat la se yon sijè ki trè enteresan, k ap enterese anpil koup, paske se yon bagay ki koze divòs, li koze ripti nan fwaye, li fè madanm kite mari, li fè mari kite madanm. Se yon sijè ki konsène nou tout, men pa gen anpil moun ki renmen pale de li. Sijè sa, li konsène sa nou rele ejakilasyon prekòs. Pa gen anpil gason ki renmen pale de sa. E madanm yo pa renmen pale mari yo de sa. E nou pral wè pi devan gen yon sik visye, gen yon sèk visye ki gen nan sa, se ke madanm nan k pap di mari an sa, sa konn vin agrave bagay la. Nou pral wè sa pi devan, se sa k fè m ap di nou, rete swiv toujou, n ap tounen talè. Donk, nou retounen pou nou ka debat sijè sa, jan m t ap di nou an, ki se yon sijè ki trè trè enpòtan. Kontrèman a sa anpil moun panse, moun toujou ap di ke dire nòmal yon rapò seksyèl se 30 minit. Gen moun ki di si yo pa fè 2 zèdtan li p ap bon. Daprè nou, konbyen dire nòmal yon rapò seksyèl ye? M ap tann repons yo nan kòmantè. Bon, si nou bezwen konn repons lan, kontinye swiv videyo a, n ap wè l nan fen, m ap di l nan fen videyo a pou nou. Donk, nou mèt kontinye swiv videyo a. Kontrèman a sa anpil moun toujou panse, jan m te di a, yo panse ke lè w al nan yon rapò seksyèl ou sipoze fè yon pakèt tan. Si w pa fè yon pakèt tan, sa se ejakilasyon prekòs. Poutan li pa konsa vre. Ejakilasyon prekòs, an vrè, kisa l vle di? Se yon moun ki pa ka kontwole ejakilasyon l. Se yon gason ki pa ka kontwole ejakilasyon l. Li ka avan, paske gen de nèg depi nan li k wè fi a trè eksite, depi nan penetrasyon, chit! Gen moun tou kòmsi ki pa menm tann penetrasyon depi byen avan nan li kwè fi a sèlman li tèlman eksite epi li gentan ejakile. Gen gason tou menm, kan li fin antre peni yo epi on di on 10 segond poko pase, yo ejakile. Bon, sa konn fè kòmsi reveye dè fristrasyon nan mitan koup yo. Gen madanm ki konn, ou konn al nan emisyon, ou tande kòmsi lè y ap fè medam yo pale de mari yo, gen madanm ki konn fache, gen madanm ki konn di, m pa ka gen on nèg, nèg la pa ka fè on pa, pa menm ka fè on minit menm. Sa konn pouse gen de fi tou k al, ki twonpe mari yo, k al nan lòt moun paske yo toujou di kèt, m bezwen yon rapò seksyèl ki dire. Paske nan lespri moun yo, lè w al nan yon rapò seksyèl avèk yon moun, se tankou yon konba w ale, kè n wè kiyès k ap genyen. Men nou pral wè ke nan ejakilasyon prekòs la, gen de faktè pou kontwole. Jan m t ap di nou an, gen de tip. Li ka primè, li ka segondè. Li primè kòman? Li primè se yon moun depi lè l ap fenk antre nan rapò seksyèl, li te toujou ap viktim de ejakilasyon prekòs. Li ka segondè tou, se yon moun ki pa t konsa avan men ofil dèzane l vin konsa. Nou pral debat sa yo pi devan. Ann wè kisa k ka koze yon moun gen ejakilasyon prekòs. Premye koz la, le pi souvan li fizik. Se yon gason pa egzanp ki viktim de sa yo rele yon fimozis. Kisa moun sa yo ye? Se de moun ki pa ka kale peni yo oubyen lè y ap antre nan rapò seksyèl, peni an pa ka kale. Donk moun sa yo anpil fwa yo viktim de ejakilasyon prekòs. Dezyèm yon lòt koz ankò ki ka fizik ankò, se yon moun ki viktim de enfeksyon irinè. Gason ki viktim de enfeksyon irinè yo, anpil fwa yo pa menm rann kont de sa menm. Se yon gason, lè l ap pipi, li santi gen yon kanal brile, li konn rete tou, li wè gen sekresyon k ap soti nan peni l. Anpil fwa, se de gason ki renmen al nan rapò seksyèl ki pa pwoteje epi ki trape yon MST. Donk, nan koz fizik yo, li ka swa yon fimozis, swa yon enfeksyon. Men gen de koz ki kòmsi ki psiko-emosyonèl. Lè madanm nan fristre, li fè yon kout presyon sou mari a oubyen lè mennaj la fristre, li fè yon kout presyon sou lòt mennaj la. Sa vin fè kisa? Sa vin fè ke moun sa antre nan yon sèk visye. A vle di, presyon, moun nan, ejakilasyon prekòs. Presyon, ejakilasyon prekòs. Poukisa? Paske chak fwa w ap strese moun nan, ou kòmsi ou ogmante pwobabilite pou moun nan fè ejakilasyon prekòs la, malerezman. Yon lòt koz ki trè enpòtan ankò, se yon koz fizyolojik. Kisa l ye? Se yon moun, kòmsi le pli souvan nou jwenn sa lakay moun ki marye avèk madanm oubyen mennaj ki pa viv menm kote, k ap viv long distans. Donk, se de moun kòmsi ki fè anpil tan youn pa wè lòt, oubyen kòmsi gason te trè anvi wè, anvi fi a. Lè yo rankontre kounye a, li tèlman eksite, nivo eksitasyon tèlman wo, lè l antre, li pa menm gentan penetre podyab, epi li viktim de ejakilasyon prekòs la. Anpil fwa, kisa k rive moun sa yo? Sa, se youn nan premye faktè pou gason teni kont de li. se lè gason an pa ka kontwole respirasyon l. Moun nan konn tèlman pa ka kontwole respirasyon l, lè l ap antre nan rapò seksyèl la, li kenbe souf li, li konsantre, nivo eksitasyon l wo, egzajere, sa vin fè kòmsi moun nan kòmsi li viktim de ejakilasyon prekòs. Li konn pa menm gentan penetre oubyen kòmsi pandan annik penetre li ejakile, oubyen annik penetre epi kèk segonn li gentan ejakile. Donk sa yo trè trè enpòtan. Kijan pou moun sòti nan, kijan pou moun evite oubyen sòti nan bagay ki gen rapò avèk ejakilasyon prekòs la oubyen moun ki viktim yo, kijan kòmsi nou ka ede yo? Yon bagay ki senp. Koz psiko-emosyonèl la, pa bliye m t ap di nou ke yon moun ki viktim de ejakilasyon prekòs, ou bay moun nan yon kout presyon, ou raple sa, w ap imilye l oubyen w ap repwoche l pou sa, ou vin fè moun nan antre nan sèk visye a. Vle di moun nan plis li strese, plis li pral ogmante pwobabilite pou fè ejakilasyon prekòs la. Ebyen, yonn nan bagay ki trè enpòtan, madanm oubyen mari, donk pa pè pale sa antre koup oubyen kòmsi antre fwaye nou ka chita nou debat sa. Sa ap ede moun nan vin gon konfyans nan tèt li. Si se koz òganik oubyen koz fizik yo, yon moun ki viktim de fimozis, moun sa ka sikonsi, yon moun ki viktim de enfeksyon, moun sa kòmsi ka trete enfeksyon an. Pou koz fizyolojik yo, sa gon pati ki trè enpòtan pou metrize l, se sa yo rele ògas lakay gason an. Pou yon gason antre nan ògas, gen de kòmsi de plan, de etap ki pase. Yonn se emisyon, kote pa egzanp pwostat la, kanal deferan kontrakte. Epi yonn se ekspilsyon, se lè pa egzanp misk ki a baz irèt la, irèt la se kanal pou spèm nan pase a, yo kontrakte. Sa k fè kòmsi w ap wè ke lè yon gason ap ejakile, spèm nan gen tandans pou l al lwen. Sa k fè yo rele, pa egzanp, yo di moun yo voye. Donk sa trè enpòtan pou n konnen. Ebyen, se la nou pral kontwole nivo eksitasyon nan koz fizyolojik la. Lè w pral antre nan yon rapò seksyèl avèk yon fi, se vre ou anvi moun nan a yon pwen egzajere, ou gen pou pa kontwole, ou gen kòmsi pou kontwole souf ou. Ou pa gen pou ap kenbe souf ou, ou ka respire san pwoblèm. Epi, ou pral met yon nivo eksitasyon. Nivo eksitasyon sa ou pral met yon barèm. Chak tan ou santi ou pral atenn somè a, ou chanje pozisyon. Pa egzanp, ou nan yon rapò seksyèl, w ap fè sèks avèk moun nan, ou santi kòmsi ou rive yon kote, ou santi ou vle antre nan faz ògasm lan, ou chanje pozisyon. Donk se sa k fè n ap wè ke gen de moun ki ka fè yon pakèt tan, konsa gen moun ki ka fè inèdtan, dezèdtan, se konsa moun yo fè anpil tan. A chak fwa moun yo santi ke yo rive nan barèm nivo eksitasyon, yo chanje pozisyon. Sa se yon teknik m ba nou kòmsi pou n ka dire plis, mesye. Donk, kenbe sa. Pou kesyon m te poze talè a, m te di ke m ap tann repons yo. Donk, e m te poze kesyon ki dire nòmal yon rapò seksyèl? Moun ki rive jiska fen videyo a, nou pral jwenn li la. Dire nòmal yon rapò seksyèl, li pa ni inèdtan, dezè, twazè. Dire nòmal yon rapò seksyèl, se 5 minit. Anpil moun pral sezi paske yo panse ke dire nòmal rapò seksyèl se inèdtan. Bon, anpil moun p ap dakò tou, men se sa li ye. M te kontan pale nou de sijè sa a. Donk, si gen yon moun kòmsi ki viktim de sa oubyen yon koup ki viktim de sa, nou ta renmen rezoud pwoblèm sa, oubyen nou ta renmen apwofondi, m t ap envite nou pou n ta al vizite yon seksològ. Yon seksològ ap ede nou nan sans sa, l ap ede nou dekouvri plis teknik kijan pou n konbat ejakilasyon prekòs. M ap envite nou abòne a chanèl IC Plus TV paske gen anpil bèl emisyon k ap sòti byento. Si se pou mwen, m ap rejwenn nou nan yon lòt videyo, nan yon lòt nimewo k ap trè enteresan menm jan a sa. Babay, a la pwochèn. Madanm.